Pou Ayisyen, pou Ayisyen Joe Biden se yon wa, paske li ka fè 30 mil Ayisyen antre pa mwa la Etazini al travay. Moun ki laj li bezwen, 18 a 35 an. Kounye a la, m vin wè tout peyi nan mond lan pran Ayisyen pou esklav. Yo pa bezwen w, yo bezwen fòs ou. Paske sa fè m di w se fòs ou yo bezwen, si Joe Biden t ap ede Ayisyen, kòm m tande se èd l ap bay, si l t ap ede Ayisyen, li ta prale Okap, Jakmèl, Jeremi, ti kote ki sa gen yon ti sekirite, yon ti jan, li t ap mete 10 endistri. Ayisyen t ap bay travay. Nèg la w wè k chimè jodi a la, gen nèg si yo jwenn travay y ap travay. Nèg ou wè ki vin izo la, si te gen 10 endistri Ayiti, 20 endistri Ayiti, yo t ap travay. Si Joe Biden t ap ede, men li pa t ap depòte moun ki nan fwontyè Texas yo non. Nan fwontyè Meksik la, la pou antre Etazini, li pa t ap depòte yo. Ou konn sa Joe Biden fè nou wè la? Joe Biden nan, oubyen Joe Biden jan yo rele li la, fè nou wè ke Ayisyen pa renmen Ayiti. Bon, Joe Biden ap ede m epi se lakay li li vle pou m ale pou m al.